Pran, oh my God. M pa vle kriye. Hey guys, hello, bonjou, bonswa, kote nou, kote nou rasanble, vin nou fè yon ti pale zanmi m yo. Mwen pa ta ka kite ane a fini san mwen pa ta retounen la jodi an pou m vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. Paske videyo sa se yon videyo espesyal li ye, se pou nou li ye zanmi m yo. Si ke mwen pa ta pran ti tan sa nan fen ane a pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou, sa t ap rele yon gwo engra. Paske mezanmi, ane 2020 sa a, ane 2020 sa a, te gen bagay ladan l. Li te gen bagay ladan l. So, zanmi m yo, ti videyo sa a mwen vini jodi an, se yon gran mèsi, yon gran mèsi mwen vin di nou. O Bondye, nou vle di anpil, anpil bagay pou mwen. Mwen gen nan nou mwen pa konnen, gen mwen konnen, gen sou YouTube nou wè m, gen sou Facebook, gen sou Instagram nou wè m. Mezanmi, nou fè m santi, oh my God, m pa konn sa pou m di ankò, pou jan ke nou te apresye m lè m te vini sou YouTube. Se te yon bagay mwen te gen nan tèt mwen depi lontan, mwen te vle fè YouTube, mwen te vle fè YouTube channel. Mwen te mande yon zanmi m pou nou te fè YouTube channel. Li pa yon moun ki vrèman sou social media yo, ki tout bagay, sèlman Facebook. Li ri mwen, li di m mèt pran devan, li menm li dèyè. Mwen mande ti frè mwen pou m fè YouTube ansanm avèk li, paske mwen te vle fè YouTube la. Mwen mande mari m, mari m pa yon moun ki nan social media ditou, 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 ditou. Mari m pa gen Facebook, sèl WhatsApp. Mari m pa gen Facebook, malgre li itilize Facebook mwen, men li pa tankou nan pil bagay sa yo. Li pa di m non, li pa di m non, men pa yon bagay li vle pou l te mete figi l ladan l, li pa t gen pwoblèm pou m te fè l, men li menm li pa t a 100% ladan. Mwen mande ti frè m, mwen mande ti sè m, mwen mande zanmi, pa t jwenn yon moun ki te vle, yo pa t vle, yo te di mwen mèt fè l pou mwen menm, men yo menm, yo pa tèlman, yo pa tèlman. So mwen menm mwen te deside pou m te fè YouTube channel sa. Nan epòk mwen te deside fè YouTube channel lan, kisa li te ye? Nou konnen jan ane sa te ye, kijan ane sa t ap boulvèse nou. Nou konnen sa. Ane 2020 sa t ap boulvèse nou depi lè l te antre, se te pwoblèm, se te sa k vini, maladi, sa k bagay. Mezanmi, ane sa te boulvèse tout moun, tout moun. Te gen anpil move nouvèl nan mitan ane a, nan ane a, mezanmi. Li pa t fasil pou okenn moun, ane a te vrèman difisil. So, nan lè mwen vin kòmanse YouTube, mwen vin panse, m te vle, depi lontan, m ap di mari m an nou fè YouTube, an nou fè YouTube, m pa t janm jwenn yon moun, paske m te bezwen yon moun pou m te fè l ansanm avèk li, ki te plis ankouraje m pou m te fè l. Men lè m pa jwenn yon moun ki pou te fè l ansanm avèk mwen, mwen renmen l, mwen vle fè l. Lè m ap gade videyo lòt moun yo, sa ban m pasyon, mwen vle fè videyo a. Gen yon koup mwen te konn gade yo anpil, anpil, anpil. Mwen toujou gade yo. So, sa p ap fè m anyen, retire anyen sou mwen pou m pa gade yo. Mwen toujou gade koup sa sou YouTube, mwen toujou gade yo. Mwen toujou gade anpil videyo moun. E pa paske m gen YouTube channel, oubyen menm ke m pa t gen YouTube channel pou m pa gade lòt moun. Mwen toujou sipòte lòt YouTuber. Menm ke YouTuber a pa konnen m, menm ke li pa vle sipòte m, li pa vle gade videyo pa m yo, oubyen li pa renmen videyo, li pa enterese, mwen menm mwen gade videyo lòt YouTuber yo. Li ede yo, li ba yo on view. Pou kisa w ap chache? W ap chache view, w ap chache subscriber. Mwen gade videyo a, si m renmen, mwen pataje videyo a. Gen, mwen toujou gade videyo YouTuber sa, mwen te jwenn, mwen retwouve m lakay yo, lè y ap fè ti videyo, ti anbyans yo, li menm avèk mari l. E mwen menm mwen wè prèske menm jan mwen menm avèk mari m nou ye nan kay, se paske nou pa poste nou sou social media pou moun wè nou, men se prèske menm bagay lan lè m ap gade yo, tout repons mari an ap bay, se toujou e kòmsi m ap retwouve mari m nan yo, epi m ap retwouve m. Mwen di, you know what, fò mwen fè YouTube channel lan. Sa te enspire m, lòt YouTuber yo te enspire m pou m te fè YouTube channel lan. Men kilè mwen te vin plis pouse pou m te fè YouTube channel sa, se te nan moman, petèt me, lè moman maladi an te vrèman, vrèman frape. Anpil nan nou konnen ke m ap travay nan lopital. So, mwen te frape pa maladi an, lè tout epòk tout moun t ap mouri yo. Moun toujou ap mouri, men kounye a nou santi li yon ti jan diminye, yo kòmanse jwenn solisyon. Men nan moman mwen menm mwen te fè YouTube channel mwen an, se nan moman anpil moun t ap mouri, yo te malad, epi mwen travay nan lopital, epi pandan mwen travay, mwen te gen yon pasyan ki te gen maladi an, nou pa t konnen si l te genyen l. Paske li pa t teste nan moman, se te bò zòn fen fevriye, antre me. epi fevriye, non. Pa fevriye, non. Ant me, mas, non, non, sa m ap di la? Se te avril, me. Nan fen avril antre nan me, epi m te al travay, m ap fè videyo a kout, m pa vle pede pale, paske m poko janm di sa m vin di an. Epi m t al travay, lè m vini lakay, men nou te toujou fè remèd, mari m te toujou fè remèd, nou te toujou ap pran remèd, pi sa te vin pèmèt mwen te toujou ap pran remèd sou remèd, paske m pa t vle pran maladi an. Epi pandan m al travay, gen pasyan, e te pasyan m li te ye, epi li te gen maladi an, nou pa t konnen. Epi m sonje pasyan sa, m sonje l pou jouska mentnan. Epi nan vire tounen, vire tounen, nan, m sonje yon mèkredi, yon mèkredi konsa, m pa sonje jou an egzakteman, yon mèkredi, mwen te gen pasyan, epi nan vandredi, non, nan mèkredi, m al lakay mwen. Manadjè mwen rele mwen, direktè mwen, li rele m, li di m konsa ke pasyan ke, paske mwen pa t travay nan jedi, li rele m nan mèkredi, m panse m te gen pasyan nan madi, epi li di m, pasyan ke mwen te genyen an, yo te fè tès pou li, li teste pozitif, so si ke mwen ta wè mwen gen nenpòt sentom, jis fè yo konnen. Ok, sa pa t fè m tèlman yon ti jan pè bagay, m jis ok, hey, maladi li ye, li pran tout moun, li frape tout moun, so hey, e mwen te gen pasyan, so mwen vin nan vandredi, pandan m lakay, m pa konnen si m sonje dat yo byen, epi, non, nan dimanch, e te dimanch? Se te nan dimanch, m pa sonje. Epi, m t ale kay yon ti dam mwen byen ansanm avèk li, m pa bezwen site non l nan videyo an, m pa kwè l t ap renmen sa tou. Epi, m t ale regle yon bagay pou li. M t al regle yon bagay pou li pandan m ap regle bagay la nan konpitè an pou li. Epi, m pa santi m byen. Epi, pandan m pa santi m byen, m santi m cho. Epi, m mande l èske esi an ouvè. Li di m wi, tout afè l oke, mwen pa santi m byen. Epi, mwen sòti deyò, m still pa santi m byen. Epi, m vin vire lakay mwen, m al lakay mwen, e pa t twò lwen. Epi, lè m rive lakay la, lè m ap di mari m men kijan m santi m, m pa santi m byen. Epi, menm kote a, hey! Mari m gentan ale nan Walmart, l achte tout bagay pou li fè remèd pou mwen. So, mwen menm, mwen te gen bagay lakay la, lè mwen pran tanperati m, mwen wè ke mwen gen lafyèv. Mwen te gen yon lafyèv ki te 106, 106.2. Li te 106.2, si m pa twonpe, m pa vle di yon bagay. So, m santi mwen gen lafyèv epi m santi ti gòj mwen ap grate mwen. Epi m te gen pou m te al travay nan lendi, mwen rele travay lan off, mwen pa al travay. Epi nan madi, m te gen pou m al travay, m al travay nan madi, paske m vin pa t gen lafyèv la ankò. Lè m al travay, lè m rive, mwen di ke lòt moun ki te bò kote m yo k ap travay yo, lòt enfimyè yo, mwen di ok, mwen te gen lafyèv, men kijan mwen te santi m, mwen di manadjè m sa, malgre manadjè a pa t tèlman bagay, genlè l pa t vle voye m ale jou an, epi lòt moun yo te yon ti jan pè travay avè m pandan jou an, paske mwen di w nan moman mwen te malad lan, se te moman ke tout moun t ap pede mouri, maladi an te vrèman, vrèman fò. Epi, se konsa m vin ale lakay mwen, epi yo vin voye m lakay mwen, m al lakay mwen. Men anvan m al lakay mwen, yo fè m fè yon tès. Yo te fouye yon bagay nan gòj mwen, yo fè m fè yon tès. Epi, yo te fè m fè yon premye tès, m te krache, epi dezyèm tès la, yo fouye yon bagay nan gòj mwen. Epi, pandan m lakay, manadjè m rele m, li di m mwen teste pozitif. So, mwen te rete, oblije rete nan garaj lan. Mwen fè tout tan m nan garaj lan, gon sofa, mwen fè tout tan m, mari m fè, oh mezanmi, Bondye ban m yon mari, yon mari, yon zanmi, yon mari. E bagay tout moun k ap gade videyo sa ki konn mari m, Bondye ban m yon mari, Bondye beni m a yon mari, se yon mari fo pa plis. Li te pran swen m nan moman, li te pran, oh my God. M pa vle kriye. Mari m te pran swen m, oh Bondye, oh Bondye. Li te pran swen mwen tankou m pa konn kòman m te ka di l. Li fè tout kalite remèd, li fè beny pou mwen, li chache fèy, li bat kò m, li fè tout kalite remèd pou mwen. Luckner Emilka, mari pa m nan, Bondye ban mwen an. Merci beaucoup chéri, merci. I love you. li te pran swen m nan moman, li te pran swen m, li te bay tout li menm pou mwen. Se pou sa Bondye mete yon moun bò kote w. Li te sipòte m, li sipòte m, e li toujou ap sipòte m, li toujou bò kote m. Moun ki konnen m, ki konn mari m, ki konn relasyon nou, ki nan mitan nou, yo konnen nou se yon modèl pou lòt yo k ap vini. Yo konnen nou se yon egzanp. Nou trase yon egzanp nan ti bout kominote n ap viv lan, nan legliz nou, nan kote n ap viv, nou trase yon egzanp. E mari m, mezanmi, sa se Bondye ki te fouye men. Ènmi an pa t dakò. Yo te fè tout sa yo kapab. Men pou jiska mentnan, nou kanpe n ap viv toujou. Se gras a Dye. So, pou m antre nan sijè a, mari m te ede mwen, epi m fè maladi an, m te rete lakay, m pran swen, m rete nan garaj lan. Pou m antre nan sijè a, pandan m rete nan garaj lan, se te nan moman sa a, m te tou wè, ban mwen antre nan YouTube channel lan, mwen fè YouTube channel lan, mwen pataje l ansanm avè nou, nou pran nan chaj. Se sa k fè jodi an mwen vini nan fen ane a pou m vin di nou mèsi. Mwen pa ta ka kite jounen an jodi an fini pou m pa di nou mèsi. Aktyèlman la, li 9 è. M ap bat pou mwen pou m gentan poste videyo an anvan minwi pou nou jwenn li. Mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi bokou avèk nou tout, nou tout. Si m ta pran site non, gen moun m ap manke mwen p ap di yo. Men, Luckner Emilka m pa ka pa site non l pou sipò li ban mwen. Mari m sipòte m, malgre menm ke nou pa wè li nan chak videyo ansanm avèk mwen, men li sipòte m, li pataje videyo, li chèche moun ki pou ede m. Oh Bondye, m pa wè e Naomi, mwen rankontre avèk ti zanmi sa sou YouTube, Grow with Naomi, al abòne sou chanèl li an si w poko fè sa. M ap mete link lan, abòne ansanm avèk li, li pa egoyis. Nou te rankontre nan YouTube, mèt di nan YouTube, nan Facebook, nan voye mesaj, nou rankontre, nou fè yon sèl, nou youn ap travay pou nou avanse pi devan, nou youn ap ede lòt. Ma chérie, ou se yon bon moun. Sorry guys, m te fè yon ti leve. So guys, Naomi te vrèman vrèman sipòte mwen, lè m rankontre avèk li, tout sa li jwenn li pataje, li voye moun, si l jwenn yon ti zanmi ki abòne sou chanèl li an, li voye l ban mwen, mwen menm m abòne sou chanèl lan, m toujou abòne sou chanèl anpil moun, mwen gade anpil lòt videyo. M di nou yon gwo mèsi, mèsi, mèsi bokou, paske nou fè anpil bagay pou mwen, nou ka pa panse nou fè, lè nou pataje videyo nou fè, mwen. Chanèl YouTube mwen an prèske rive pou mwen kòmanse monetize pou li, prèske rive, sa sèlman sa te banm pwoblèm, se te lè yo, ou konnen jan YouTube fè lè yo, li mande w anpil lè, se sak fè mwen potko monetize, men nou fè anpil, anpil, anpil bagay pou mwen. Lòt ane si Dye ve, depi chanèl la avanse, l avanse, m ap fè yon giveaway, m ap bay lajan, m ap bay lajan, mwen menm se yon moun ki gran, m toujou renmen bay, m ap pataje ansanm avèk nou. Nou fè anpil pou mwen. Mezanmi, mèsi, mèsi bokou. Jan m ap di nou an, Naomi, li te al abòne sou chanèl li an. M ap voye nou al abòne sou kèk lòt chanèl, abòne sou ti chanèl tètè an, Shnaika and Neisha. Abòne sou chanèl Shnaika and Neisha, se nyès mwen yo ye, y ap viv Lafrans, yo fè ti chanèl yo, abòne sou li. Yo se youn nan moun ki gade videyo m yo, ki sipòte m tou, manman yo, frè mwen, sè mwen. M pa. So, gen moun mwen pa ka pa site non, tankou Junity frè m, malgre mwen avè l nou gen menm tanperaman, pafwa nou youn nou soti la, hey, men aprè nou get together, nou bagay li, Jemima, ti sè m nan ki nan kay ansanm avè m, mezanmi, se yon gwo sipòte, tout jounen m ap anmède li, m te mèt te nan travay, m bezwen poste yon videyo, so si se li menm ki ka poste l pou mwen, mwen fè l poste videyo a pou mwen, mwen toujou ap mande li ide, Talia ki toujou sipòte mwen, mezanmi, Talia fè videyo ansanm avèk mwen. Tout nou, tout nou, tout nou, tout nou, tout ki te la ansanm avèk mwen. Mwen pa vle site non pou m pa site non. Vlarika, ti sè mwen, Farana, ti sè m ki toujou sipòte, Ricanes, mezanmi, Jasmine, m pa ka pa site non Jasmine. Thank you so much, sister. Thank you, thank you. Li toujou pataje videyo m yo. Sa li fè, li mete videyo yo nan TV lakay li, li kite yo ap play. Mezanmi, pou m pa di l yon gran mèsi, sis, thank you, thank you, thank you so much. I love you, I love you so much. Mwah. Pou nou tout, mezanmi. Gen moun mwen pa ka, JM, m pa konnen si se JM, m pa konn si m di l byen non. Ti mesye sa yo, yo pataje videyo m, yo menm fè videyo pou mwen, pou m poste, pou videyo a ka rive, Niki, kijan ti patnè sa rele, m bliye non l wi. Imle, ki se pwomotè mwen, m gen pwomotè tou, mwen te jwenn ti zanmi sa sou Facebook, ki vrèman, vrèman, vrèman sipòte chanèl lan. Chanèl la ap avanse, se gras a ou menm ki fè l ap avanse. Toujou pataje videyo yo, toujou voye l bay yon zanmi, bay yon fanmi. So, fè yo gade videyo yo. Si w ta wè yon bagay ki bezwen korije, just di m sa, fè m konnen. Mwen se yon moun konsa, m ap korije l. Mwen p ap ezite, m ap korije li depi li ta bezwen korije, mwen wè l nesesè, m ap korije l. Toujou ban m konsèy nou, toujou kanpe la ansanm avèk mwen. Ou menm ki toujou abòne sou chanèl lan, pataje videyo yo, toujou fè sa. M ap pote plis videyo cheve, m ap pote plis videyo aktivite pou nou. Jan nou wè a la aktyèlman la, m gen yon videyo m kapab lage demen si Dye ve pou nou, m poko konnen. Paske mwen pa lakay, mwen an vakans, mwen jous South Carolina. Se la mwen vin pase ti New Year avèk fanmi m kòm abitid. Nou toujou sòti, nou toujou fè ti pwomnad nou ansanm. So se la nou ye ane sa. So m ap pote lòt videyo pou nou. Si nou ta wè, abòne sou lòt chanèl yo. Abòne tout youtubè. Abòne sou yon lòt youtubè. Abòne ansanm avèk yo. Avanse. Gade videyo yo. Pouse yo pou pi devan. Nou tout nou la pou menm kòz. Nou tout ap travay pou menm, prèske pou menm bagay. Nou tout ap avanse. So, se memori nou yo ye. Avanse, nou youn sipòte lòt. Pa fè rayisab, pa di piske sa fèk vini sou YouTube, mwen p ap sipòte l. Gen moun, depi moun nan se ti youtubè li ye, l fèk vini, menm pale l p ap pale ansanm avèk li, menm sipòte l p ap sipòte l. Hey, why not? Why not? Hey, nou tout se moun, nou tout se Ayisyen, Ayisyèn nou ye, nou tout ap avanse, nou tout ap fè pwogrè. Ede youn fè pwogrè, avanse, pa pran pòz ou pi wo pase l piske w te la deja, w ap moute. Mwen menm, kèlkeswa yon moun nan ki ta bezwen fè yon YouTube jodi an, ki ta bezwen fè yon YouTube demen, si pou m ede l, m ap ede l, paske mwen te nan sikonstans lan tou. Mwen gon jou mwen te kòmanse a yon subscriber, mwen te gen yon sèl subscriber. Gon jou premye subscriber m se mwen te pran yon lòt telefòn, m te subscriber pou tèt mwen. Men kounye a, si m jwenn lòt moun abòne sou chanèl mwen an, chanèl la avanse. E poukwa pa pou m pa avanse, pou m pouse yon lòt pou pi devan? Fè li, nou youn sipòte lòt. Jan m di nou an, si m te pran di mèsi, m pa t ap janm fini pou m t ap di mèsi avèk nou tout, nou tout, nou tout, nou tout, nou tout. Si, padone m si m ta gen yon moun mwen bliye site non, paske m pa t vle site non pou m te site, men m site kèk non nan fanmi. Si t gen yon lòt moun mwen pa ta site non ni, so n a eskize mwen. Ou menm ki, oh, m pa ka bliye de moun sa yo, kouzin mwen, Babara, Potèz, oh Bondye, kouzin mwen yo sa yo k Ayiti, ki toujou gade videyo m yo, ki toujou pataje yo pou mwen, mwen pa ka kite yo dèyè. Ane an, mezanmi, ane a pa t bon pou yon moun, li pa t bon pou yon moun, li pa t bon pou okenn, okenn lòt moun. Jan m te di nou an, se nan lè mwen te vin fè maladi kowona, se lè sa mwen te fè YouTube. Anpil moun pa t konnen si m te fè maladi, si m te malad. Wi, mwen te malad. Nan premye gwoup moun ki t ap pede malad yo, mwen se youn ki te pran nan travay mwen. Mwen te kite travay mwen depi kòmansman me, mwen te retounen nan fen jen nan travay. Mwen te fè prèske 2 mwa chita lakay, malad, fè retès lan, li te toujou rete pozitif, epi lè mwen te resi fè li ki te negatif. E m ap toujou di w, lave men w, mete mas nan figi w, toujou pran 6 feet ou, pran prekosyon, paske, eskize m, paske maladi an pa fini, li ap ravaje toujou. Pran prekosyon, pran prekosyon pou fanmi w, toujou priye, rete nan priye Bondye, toujou ale legliz priye, chèche yon legliz w ale si w poko fè sa, asepte Jezi si w poko fè sa. Pa gen pi bon kote ke kay Bondye, ke chèche prezans Bondye. So, se sa mwen te vin di nou, mwen te vin di nou yon gran mèsi, e m ap di nou bòn ane, pase yon bòn ane, ke ane 2021 an pote siksè pou nou, ke li pote pwoteksyon, ede nou, sa ki malad, sa ki kouche sou kabann lopital, ke Bondye avèk nou, gide nou, toujou mete yon moun bò kote w, toujou di yon moun ki bò kote w, ou renmen l, apresye l, paske ou pa konn demen, ou pa konn kòman demen ap ye. So, toujou fè sa ou te konn fè ki bon, sa ki pa bon yo, kite yo nan ane 2020 an, kite 2020 an ale ansanm avèk yo. Ann nou antre nan yon nouvo ane avèk lanmou, pwosperite, nou youn renmen lòt, pa fè rayisab nou youn avèk lòt. So, jan nou wè a la, demen si Dye vle m ap fè tout efò pou m poste yon lòt videyo pou nou, men jodi an la, mwen pa ta ka kite aswè a pase san m pa vin di nou bòn ane, bòn ane. Ou mèt vini. San m pa vin di nou bòn ane e pase yon bon ane nan non Jezi. So, ti pitit sa ki vin bò kote m nan, men sa se Talia. Hi. So, zanmi m yo, se la m ap kite nou. Ale, n a wè nan yon lòt ti videyo. Bye bye!.